Alelouya! Shalom, shalom. Bondye m nan beni nou. Mwen salye nou a la gloire de Dieu. E nou remèsye le Seigneur pou gras li, posibilite ke li ba nou, favè li avèk gras li, jan li kontinye ap ede nou, jan li kontinye ap kenbe men nou malgre fason ke ènmi nou an li ap travay pou dekonekte nou, men nou kapab di byen, le Seigneur li pwisan, le Seigneur li pi fò. Donk se yon plezi pou nou antre lakay ou nan lè sa, nan aprèmidi sa, pou nou kapab kontinye ansenye la parole de Dieu. Nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa e n ap kontinye di mèsi avèk ou menm ki se yon manm ki trè atache avèk seri dansèyman sa yo ke nou genyen de jou an jou, nou ap edifye w, le Seigneur pèmèt ke nou ap ede w pou agrandi plis, pou avanse plis. Nou remèsye le Seigneur pou favè sa a ke li fè nou. Fèmen zye w, konpozisyon nou pral lapriyè du fort et grand, le redoutable Seigneur des Seigneurs nan minit sa. Nou apwoche devan twòn beni w, nou koube byen ba Seigneur, pou nou kontinye di wi, se ou menm ki Bondye, sen, sen, sen est l'Éternel des armées. Seigneur Dieu, mèsi pou tout bagay ke w fè nan vi nou. Mèsi pou le souffle de vie ke w kontinye pèmèt e nan nou, Seigneur Dieu, ou kontinye kite li nan nou. Nou di w mèsi. Genyen ki fini deja, men pou nou menm, Seyè, ou kanpe pou nou an depi de tout sa k vini. Donk, ou ede nou rete solid, trè fèm. Donk, sa vrèman fè nou kontan, nou santi nou vrèman byen lè konsa. Nou apresye w, nou di w mèsi. Men moman sa nou leve devan w, pèmèt ke moman ke nou pral pase la, li va yon moman de benediksyon, yon moman de jwa, yon moman kote ke chak moun k ap tande yo va edifye, yo va jwenn yon bagay ki pou ede yo. O non de Jezi Kris de Nazarèt, amèn. Gloire à Dieu. Donk, mes frères et sœurs, amen, dans le Seigneur. Nou di Bondye mèsi anpil, anpil, paske se nan semèn sa a, nou kapab di se premye sòti nou. Nou rejwenn nou ankò sou platfòm sa yo pou nou kapab kontinye ansenye la parole de Dieu, pou nou kontinye beni w, pou nou kontinye leve Bondye anwo, pou nou kontinye salye Bondye a, pou nou kontinye felisite Bondye pou sa li ye, pou sa li fè nan vi nou. Donk, se sa. Donk, semèn ki sot pase a, nou te ansanm avèk ou nan Matye 15, vèsè 25 a kontinye a. Nou te egzakteman ap wè istwa dam sa li menm, dam fenisyèn sa, e siwofenisyèn nan, fenisyèn. Nou t ap gade li de sajès ke l te genyen, de fason ke e Bondye, Jezi li menm, li te yon ti kras meprize l pou l te ka analize nivo a. Epi dam nan li menm, li te pase nan tès lan, nan egzakteman, e nan tès lan, li te vrèman pase ladan l, paske malgre e Jezi pale ansanm avèk li, ok, li trete l an chyen, ok, men li, sa pa deranje ke, sa pa deranje ke li te koube l tou piti, jiskaske l te jwenn favè Bondye, pitit fi l la te rive geri. Men jodi a, ann nou eseye gade egzakteman istwa sa a ki nan Mak chapitre 5, le vèsè 6 a kontinye. Li di, men lè mesye a wè Jezi nan yon distans, li kouri vin met ajenou devan l, epi li fè yon gwo rèl, li di, ki rapò mwen gen avè w, Jezi, Pitit Bondye a, Pitit Sila a ki nan pi gwo pozisyon an? Se monte devan Bondye. Jezi te di l, e Jezi, ok, ya, nou di, se sa, se, wi, sèmante devan Bondye, ou p ap toumante l, ok, se sa, paske Jezi te di l, movèzespri sòti sou mesye a. Egzakteman. Donk, pa bliye, nou anndan tèm sa ki se tèm adorasyon, kote ke nou gade nan egzakteman chapit sa, li dekri yon istwa, li montre yon bagay ki enpòtan, donk sa yo, antanke sèvitè de Dye, donk nou dwe eseye gade yo, paske nòmalman yo genyen anpil pwovizyon ladan yo, yo genyen dè e dè pwovizyon. E nou wè se yon jenòm, se yon jenòm ki. egzakteman, nou kapab di ki te an Gadarenyen oubyen Jerazenyen. Peyi sa a se yon peyi sitou, men aktyèl se pa egzakteman non li sa, se aktyèl se Jòdani, ok, vizavi avèk egzakteman Galile. Mwen panse ke w ap konprann, donk nou eseye fè ti pale de istorisite a. Ok, byen se sa. Donk, jenòm sa li menm, yo di ke misye te genyen yon movèz espri sou li. Pandan movèz espri a sou li, donk tèlman li maltrete li, tèlman li dire sou li, m kapab di l konsa, li vin rive yon moman, li pa kapab rete pami moun ankò, li pa kapab rete pami manman li, papa li, tou sa, bon, nou di l konsa, frè l, tou sa. Li pa ka rete pami yo, men li plis wè se nan simetyè pou l al demere, pou l al chita, pou l al viv. Ebyen, se konsa, mesye sa a, li te pran pakèt li, l ale nan simetyè, li tou rete la. Pèsòn pa t janm ka mare l byen mare. Menm si yo ta mare l avèk chenn, yon ti moman, li man kase yo. Donk, sa vle di se yon jenòm, m te kapab di w, ki te genyen de gran espri sou li. Donk, li te vrèman anpwazone avèk kòd advèsè a. Epi, nòmalman, sa ki pral rive, ki enpòtan, pandan nan simetyè a, bon. Epi, men Jezi li menm, ok, donk, men Jezi li menm ki vin e ap pase, donk, pandan Jezi, egzakteman, li menm li nan pakou a, li kontinye ap avanse, epi li vin ap pase egzakteman nan zòn nan. Epi pandan Jezi ap pase, epi se konsa, jenòm mesye a li menm, ki chaje lèzespri, epi espri yo santi Jezi nan zòn nan, epi sou plas, epi mesye yo pral di, pitit sila a ki nan pi gwo pozisyon an, silvouplè, Bondye, pitit David la. Ok, donk se sa. E donk yo pral pale de sila sa, se Jezi pitit David la, eskize m. Jezi pitit David la, yo pral di gen pitye pou yo, epi yo pral pale avè l. Ebyen, Jezi gentan wè movèz espri a devan tou. Epi, nòmalman, Jezi tou pase lòd la pou yo sòti sou nonm nan. Li pase lòd la. E yo menm, yo gentan fin koube. Yo gentan fin koube. Sa vle di espri yo koube devan Bondye. Donk, e sa li ye? Lòske ou se yon sèvitè de Dye, nòmalman, depi w nan espas gen espri demon la, yo dwe koube devan w. Wi, avèk lonksyon ke Lesenyè li menm li mete anndan w nan, vye dyab dwe koube devan w. Se konsa yo koube devan Jezi. Pandan yo koube devan Jezi, epi yo mande l, epi Jezi mande yo, Kòman w rele? Epi di mwen rele rejyon. Donk lè w pale de yon rejyon demon, se ke se anpil espri demon, anpil dè milye, anpil pakèt demon. Donk sa vle di anpil e anpil, anpil e anpil. Donk sa vle di se pa blag li ye lè w pale de rejyon. Donk se yon rejyon ki sou li. Donk e sa k fè m te di w depi talè a odebi, m te di w ke li gon bann gwo espri nan tèt li, paske si tout fwa moun nan pèdi Kris nèt, se nan simetyè l pral viv. Donk sa vle di se yon moun, m kapab di menm si w ta wè e ou wè l ap mache fizikman, men lespri l anchene e lwen. Se yon moun ki lwen anpil, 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 anpil. Li pa janm genyen bon sans, li pa janm fè yon ti parèt sou li ditou. Donk sa yo, m kwè ke w ap konprann yo paske yo enpòtan. Epi ankò, nòmalman, epi nan menm moman, epi yo mande Jezi, yo sipliye Jezi pou Jezi pa mete yo deyò nan peyi a, tou sa. Epi lè yo fin sipliye Jezi, epi yo mande Jezi, te gen yon kantite kochon nan espas lan, pou yo ale nan pòk yo, epi pou yo ale sou kochon yo. Epi se konsa, Jezi li menm, li ba yo pèmisyon. Lè yo fin antre nan kochon yo, tout kochon yo nèt, y al lage kò yo nan lanmè, paske kochon pa ka sipòte dyab. Amèn, amèn. Èske m gen moun k ap tande m byen la? Si w ap tande m byen, di amèn, alelouya. Glwa a Dye. Donk, epi kochon al lage yo. Donk, men frè e sè, sa ke m vle di w nan ansèyman sa a jodi an ki vrèman enpòtan, k ap ede w, ki ap vrèman bon pou ou. M ap di w sa sensèman, Jezi Kris te deja vini yon fwa pou tout. Donk, kèlkeswa eta moun nan ye, donk, li kapab antre nan plan redanmsyon an oubyen nan plan sali an. Kèlkeswa tip de moun ke w ye a, ou kapab antre. Donk, nòmalman, e m kapab di li pa pwoblèm pou w antre nan plan an, sa vle di keswa fòm nan. Egzanp, si jenòm sa li menm, mesye sa li menm, li te nan yon eta, wi, yon eta konsa, Bondye te fè gras, Bondye te ouvri bwa ba li, donk Bondye, Jezi te fè sa. Anben Jezi se li toujou li menm ki la, kèlkeswa eta w ye ou menm k ap tande m, gen reparasyon pou ou, Bondye kapab repare w, kèlkeswa eta ke ou ye a. E se sa ke m vle di a yon moun e nan lè sa a, pou m di w ke byen Bondye gen kapasite pou li netwaye w, pou li mete w egzakteman pi chèlbè, pou li aranje vi w, ok, pou li aranje vi w. Donk ou menm ki pi imilye tou sa, donk ou menm e ki vrèman yo pa bay valè, yo pa bay enpòtans sou sa, donk yo plis kwè nan choute sou ou pase pou yo rele w chita pale ansanm avèk ou men m ap sensè pou m di w ke menm si w wè yo imilye w men gen yon Bondye ki ka fè egzakteman tout bagay. Bondye li menm li gen kapasite pou li fè tout bagay e li gen kapasite sa. Ou konprann? Li gen kapasite sa. Donk sa ke ki enpòtan ankò ke ou dwe konnen se ke Donk nan istwa nonm sa, nan istwa mesye sa, donk se yon mesye ki yo di ki te mare avèk chenn. Lè yo mare l inikman, ou konprann, kase yo tou sa. Donk se de fòs. Donk m pa konnen kiyès sou gwoup lan k ap tande m la, ki gen de fòs k ap nwi yo, k ap goumen avèk yo. Men m ap di w sensèman viktwa final la se pou ou li ye paske ou se moun k ap chèche Bondye, ou se moun ki rete kole avèk Lesenyè, ou se moun ki ap chèche fè Bondye plèzi. Donk, lòske Jezi parèt, movèzespri yo sipliye pou y ale, egzat, yo sipliye li, yo desann. Donk, m vle di w ke, donk, dyab egzakteman dwe desann devan w. Ok, dyab dwe desann devan w. Donk, bagay la se konsa li ye. Epi lòt bagay, yo sipliye Jezi pou yo ale egzakteman nan kochon. Epi Jezi kite yo ale. Lè yo rive, epi kochon yo pa ka sipòte. Donk, youn nan bagay pou konnen, donk, mwen menm avèk ou, mes frères et sœurs, fòk nou veye pou bèt yo pa parèt siperyè avèk nou. Bon, byen ke se sa ke m ap gade jounen jodi a, m pa konnen si gen moun ki wè sa tou, bèt yon ti jan parèt. Byen ke nòmalman, sa ke m ap di a, eseye m sipòte m si m itilize yon langaj konsa, bèt yon ti jan parèt siperyè avèk lòm de fason ke lòm vin ap konpòte yo, biblikman palan. De fason ke lòm vin ap konpòte yo, de fason ke lòm nan li ye, pa egzanp, sèvitè sa pral di sa, pwofèt sa pral di sa, li di ke, donk, bourik ki bourik yo konn mèt yo. Ok, cheval yo konn mèt yo, men pèp mwen an, li pa konn mèt li. Sa vle di, donk, kòmsi sèvitè Bondye a ta vle di ke bèt yo gon kapasite anplis pase nou pandansetan, yon pwen de vi imèn, ok, se mwen menm avèk ou ki egzakteman gen yon kapasite ki plis elve, nou ka rezone plis, gen yon seri de refleksyon nou kapab fè plis tou sa. Donk, men jan li ye a, se pwoblèm ki vrèman grav. Ok, byen. Donk, kochon an lage tèt yo nan lanmè paske yo pa ka sipòte espri demon yo. Donk, jounen jodi a, ou menm k ap tande m la, ou menm k ap tande m la, kòman vi a ye? Kòman vi a ye? Èske egzakteman rejyon yo sòti deja? Rejyon ke ou te jwenn ki te antre dan lemond, gen anpil nan nou la lè n te dan lemond, anpil dyab te nan tèt nou. Kounye a w vin nan levanjil, èske ou kwaze a Jezi kounye a? Èske egzakteman yo sòti? M ap di w si w santi yo toujou la, si w santi ti don alèlè a, ti don pale moun mal la, ti don fònikasyon, ti don vòlè afè moun, ou konprann, ti don foure bouch nan sa k pa regade w. Depi w santi ti don sa a la toujou, ou poko kwaze avèk Bondye. Donk klè, ou poko kwaze avèk towo a. Paske lè w kwaze avè l, li fè de ou yon lòt moun, li retire tout tenten sa yo anndan w. Tout bagay sal yo, li retire yo. Ok byen. Donk sitou le modèn, e tan modèn sa a, yon seri de bagay k ap vini. Li fè w debarase, li fè w dekonekte ansanm avèk yo. Èske w toujou ap met rad pou fè moun plezi, pou moun ap gad fòm ou? E lari a. Donk kochon pa ka egzakteman, kochon pa ka egzakteman kenbe cheve demon yo, epi yo al lage tèt yo nan lanmè. M pa konnen kiyès la k ap reziste avèk la vwa de Dye, ki kontinye dakò pou dyab fè sifas nan vi yo. Men m mande Bondye ke Bondye fè gras pou ou, ou menm ki anvi viv jan Bondye vle lè w pa kapab, ke Bondye met gras anndan w pou kenbe, ke Bondye met fòs anndan w pou kenbe. Ke Bondye transfòme vi ou de jou an jou, afen ke ou va avanse, ou va triyonfe de viktwa an viktwa, o non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, amèn. Glwa a Dye. Donk, epi pou n fini, mesye sa a li menm ankò, donk, li pral repare li, ok, epi tou, li pral repare li ankò, donk, kote ke Bondye pral fè gras, sou plas, li pral retire vye rad ki te sou li, epi li pral abiye, epi li vin sanble avèk yon lòt moun, epi Jezi pral di misye ale, se pou tounen kote w te sòti, epi nòmalman pou al kontinye di men kisa Bondye fè pou ou, pou al kontinye bay Bondye glwa. Donk sa vle di, mes frères et sœurs, ou menm k ap soufri, donk m ap sensè pou m di w gon lè Bondye ap retire rad soufrans la pou ou, sèlman rete kole sou Bondye, menm jan Bondye te gen plan pou jenòm sa a dans la nouvelle alliance, Bondye gen plan pou nou chak pitit li yo. Donk si n pa dakò avanse nan Bondye pou nou dekouvri le plan de Dieu, ebyen n ap fè vi nou ap soufri. Donk se sa, donk se konsa ke li ye. Deja nou beni Bondye, nou salye grandè Bondye nan vi nou. Deja nou di mèsi avèk ou menm ki t ap tande nou avèk atansyon. Mèsi, kontinye beni, kontinye pataje ansèyman sa pou plis moun kapab beni. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou, ke Bondye va kontinye pran swen nou. Nenpòt jan sa ye, m mande Bondye ke l ba nou fòs pou nou kanpe, pou nou goumen o non de Jezi. Donk se pou nou toujou kanpe avèk espri dadorasyon, se sa k ap fè Bondye plezi. Bondye beni nou.